Tout sa k pa tiye w, li angrese w. Sa se yon pawòl ki envante pa yon mitoman. Mitoloji an, ki sa l ye? Mitoloji an se yon, si m ka di se yon fab de La Fontaine, se yon manti. Se yon manti li ye kòmsi yo enstale nan tèt ou, yo fè w konprann ke tout sa ki pa tiye w, ke li angrese w. Se yon manti yo enstale nan tèt ou depi tou piti. Ou ka menm viv avè l, ou ka jiskaske w mouri. Men mit sa li envante pa yon mitoman. E gen anpil, mwen moun m konsidere kòm pi gwo mitoman yo se paran yo. Yo toujou, pi gwo mit yo enstale nan tèt timoun yo depi tou piti. Yo toujou di timoun yo, depi w pa manje, dyab la ap manje w. Sa vle di timoun nan gentan konnen, depi l pa manje, dyab la ap manje. Poukisa paran te vle fè pase nan kontèks sa? Paran te bezwen fè pase ke pou l ankouraje timoun nan manje. Si timoun nan pa manje, li gentan konnen timoun nan ap mèg. Timoun nan ka menm mouri. Kidonk, si l envante yon manti ke li bay timoun nan, ke timoun nan ap fini pa konprann ke otan de fwa ke l pa manje, dyab la ap manje l. E yo gen yon lòt manti yo toujou bay timoun yo, yo toujou di timoun yo ke si w manje avèk kouto, w ap pi gwo kapon ki egziste. Sa se yon mit, se yon manti ke l ye. Kisa paran yo te vle fè konprann? Ke paran yo te bezwen fè konprann avèk timoun yo ke lefèt ke yo itilize kouto a pou yo manje, kidonk, paran yo gentan wè, l ap blese lang yo. Li ka menm pete zye yo. Pou paran evite sa, li enstale yon mit nan tèt timoun nan, li di timoun nan, depi w manje avèk kouto, w ap kapon. E timoun nan, vwala ke timoun nan li menm li pa bezwen gwo kapon ki egziste nan zòn nan, li evite manje avèk kouto, pou l pa kapon. Vin ekri nan kòmantè yo pi gwo mit yo te enstale nan tèt ou, e mwen m ap reponn avèk otan de mit ke m kapab.